jodi a. Pa kriye Rose. Ou twò sensitive, ou pap ka rive kote ou vle rive a. Kè w twò fè w mal pou lòt moun. Guys, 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 kouman nou ye? Guys, mwen te kouche sou kabann nan epi m di kèt, m santi chanèl la frèt, banm bay moun yo yon ti tèt prank. M di oh m gen kèk jou m pa ba nou yon ti tèt prank. M di m santi chanèl la frèt, banm ba nou yon ti tèt prank. Ebyen guys, m la m antre nan twalèt mwen an poum vin fè intro a ok. So, kiyès m pral prank? M frèt, m frèt, m frèt, m frèt. Kiyès m pral prank guys? M pral prank Rose avèk Yousan. Mwen pral prank yo. Ok. M poko konn kòman prank lan pral pase. Sof ke m kouche sou kabann nan kèt m di dòmi pa nan zye m. Like, m santi m anniye. Bebe gentan ap dòmi, papa l gentan ap dòmi, so m di, you know what? Ban m al manyen 2 moun sa yo. So guys, rete swiv pou n wè kòman tout bagay pral pase, ok? M swete m reyisi, paske moun sa yo l ap difisil pou m pran yo nan prank. Yo toujou di mwen menm nou pa ka pran m nan, ou pa ka pran m nan prank, ou pa ka pran m nan prank. So, nou pral wè sa. Mete dife, mete dife. So, guys, m pap pale twòp, m ap kite nou swiv kòman tout bagay pral pase. M pral enstale kamera m. M poko konnen si nan kizin oubyen nan douch yo a. I don't know. Sof ke m pral prank yo, ok? Ret branche. Guys, nou wè, m ap mete sòs tomat nan sa. Nou pral wè tout bagay kòman l pral pase. Nou wè sòs tomat la, m pral melanje l avèk dlo. M pral melanje l avèk dlo epi m pral, m pa konnen m ap rele yo nan telefòn oubyen m pa konnen m ap fè bri pou m ka di yo m ap vomi san pou m wè reyaksyon yo, ok. Men sòs tomat la, m pral mete dlo ladan l. Guys, nou wè, m kòmanse vide bagay atè a pou m ka di yo m te kòmanse vomi depi la. Tout sa yo se vomi. Epi, e la m pral fè prank mwen an. Vomi, vomi, vomi anpil. Men ni guys sa. M gentan sot nan chanm yo a, m al pran ti blenkit. M di m pa santi m byen. Kounye a m di yo m pral fouti chita nan kizin nan, paske m pa vle leve bebe. M ap fè yo konnen, m di yo kite pòt yo a ouvè pou m ka fè yo konnen. Guys, rete branche. Wow! Yeah. Pou vomi la tout. Dlo. Yusan. Yusan. Yusan? Ti dlo voye sou figi m, ti dlo, ti dlo. Voye, kanpe, voye. Kanpe, kanpe, voye. Ya. What? What? M gentan mouri. Mouri? Non. Ban m ti dlo ankò, ban m ti dlo ankò. Pase l sou figi m. fè bri non, sou pa rive. Yo la mouri. Woy, anmwey, woy. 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 Anmwey, bon. M pè. Ou vle vide dlo sou tèt ou? Ou vle vide dlo sou tèt ou? Talè, li fè frèt, li fè frèt. M pè. M pè. Wi, m genlè mouye dra nou an wi. Li ka lave wi. M genlè. Woy. Chita avè m. Pran ti dlo mwen bwè, silteplè. Woy. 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 Anmwey. Woy. Nou fè konnen jou poko rive. Mwen t ap gentan mande sa. Pa janm ap tranble, ou frèt? Wi, li fè frèt. Mezanmi, lè fèk byen pwòp la. Kèt, m santi yon bagay ki chita la. Kèt, mwen di mwen just pran pase, ou pa pran ase. Enben, menm si m mouri, sa pa fè anyen m pa t itil anyen sou latè. What? Sa m te itil? M pa itil anyen. M pa te itil anyen sou latè non, sa m te itil? Men, ou gen anpil moun w ap kite dèyè wi. Ou gen anpil moun w ap kite dèyè. M pa gen moun m ap kite dèyè. Tchou la, grann li la. M santi yon bagay sou estomak m. Mezanmi, genlè gon moun k ap manje m. Tankou moun konn ap manje. Ou konnen Ayisyen, depi w malad, ou pa mouri bon. Mezanmi, m ap griyen dan m. Ayisyen pa janm mouri bon moun non, yon moun ki toujou ap manje wi. Anmwey! Oh shit! Ou pa gon dènye mo w tap di m san sè m. M pa mouri. Manje a te gou. Manje a te gou, wè sa sa di m menm. Ou pa gen sik ankò? Fè yon ti dlo sikre mwen. Rose, genlè prale. Pa fè l twò dous non mezanmi. Mezanmi, anmwey. Ou ka ede m leve? Mwen fon kanpe, mwen ka fè. M santi de manm mwen yo fèb. Mezanmi. Woy. M pè wi. Ou pa toujou tande yo di depi Ayisyen gon pwoblèm yo panse e moun k ap manje yo. Egzak w ap panse e pa vre. Bon e sa l toujou ye, nou menm Ayisyen nou pa janm mouri bon mò non, e toujou menm yon ti tèt fè mal nou genyen nou di e moun k ap manje nou wi. Nou pa bon Ayisyen non, m pa konn bagay sa. Bon bagay. Talè mwen kite kote m ye a paske m poko ka leve, pye m ap tranble, pase l la. Nou pa bon Ayisyen, m pa konn tande moun yo di sa. Menm si m nan bagay sa, n ap jwenn plis manje la pou nou manje. M ap eseye pozitif, m ap eseye pozitif. Oh, w ap eseye pozitif. Pa gen moun ki ka manje tankou ou menm. Oh, ok. Men m mèt pwofite di m tout bèl ti pawòl paske m pa janm konn. Paske mwen anpil la, se pou la, e lè moun nan mouri, wi, yo di bèl ti pawòl. Bon, dat m la avè nou, pa janm di m mwen renmen m anyen. Ki bon pawòl ou janm di m? Tout di m yo la. Tout di m yo paske w pa m konnen. Tout a pa m renmen ankò. M ap fin chache l lè fini wi. M ap chache sèl bout sa. Pye m ap tranble. Di m ti pawòl yo non. M p ap di w anyen paske w p ap mouri menm. Ou pa janm konnen. M konnen. E pa ou w ap ri, ou menm w ap kriye pou manje. Vant ou fè w mal? Sezisman. Yusane li menm, kè Yusane pa konn fè l mal non, kè l di. Kè w konn fè w mal Yusane? Yusane pa di l pa janm kriye. Yusane t ap resi kriye pou manje yo, bat pa pou mwen non. E kote di sa byen menm, ou di pa janm kriye non. M pa kriye lè moun mouri. Oh men w kriye lè moun malad. Sometimes, yeah, it depends on who you are. Mwen twò konn. M la avè nou chak jou, pa gen moun ki janm di m I love you anyen. Kòm kite m pa. M toujou di I love you Mage. But e lè w bezwen bagay ou resi di I love you. M toujou di I love you. Fè bèl ti videyo. M toujou, yep, m toujou di. Mwen menm m konn tande l, but Houston pa janm di moun anyen non, Houston di l pa konn kriye pou moun. Li pa konn di moun. Kè l di, li gen kè lanfè. Houston kè w pa sipoze di konsa non baz. L ap ri. Ou menm k ap fè nou ri wi. Oh, nou gen maladi kè nou n ap ri. Gade jan yon pakèt kè timoun bout fè. E pa vre. M panse Rosie kriye l ta pral kriye. Men se pa kriye. What? Men tande, listen. W ap ri. E se sa m ap eseye chanje pawòl la. M pa vle konsa. Exactly. Si w ap mouri, I don't know if that's true, gade m gade twò fimen. Just. Mouri m fini? No. Pa gade, m pa enfòmasyon wi. Pa tande avè bagay. Ou genlè pral kriye, pa mwen w ap fè kriye. Si m gade, m pa panse. Oh, Rose genlè sansib wi. Yon sèl m ap griyen dan Rosie menm m ap kriye, pral kriye paske. Pa panse avèk bagay mouri a. Just panse avèk yon lòt bagay. Retire l nan panse w. Menm si sa. Gen de fwa e gade l ap pral ou. Gon bagay tou pase fò nou admire moun nan lè l bò kote nou pase gen de anpil ayisyen sa yo fè lè moun nan pa la yo ay e lè moun nan pa la yo sonje tout sa yo ta di oh Mary te sesi Mary te konn banm manje that's ingratitude. Wè lòt la e dlo l ap vini. Gad figi l lap ri. What? E ou menm kap fè l ri. Ou plis sanble yon moun ki anvi kriye. E pye m kap tranble k fè m ret atè a. Non m se gade w atè a ou wap fè l ri. Banm ti akolad pitit, banm ti akolad. Men e pa yon wap ri Rose. Paske wap fè m ri, ou pa ka yon moun ki ou pa santi w byen epi wap fè m ri. Men konsa bagay ye ou pa janm konnen se pa map janm ri ankò non. Nou pa gen anyen nou te anvi di mwen tou pa vin te dim yo non. Sa mwen pral di w la men. Defwa mwen konn. Sa ye lè w pa fò a. Dayè si m ale la nou pa gen pwoblèm nan nou gen manje. Houston konn Houston gentan konn fè manje Houston fin fò pa tande Houston di l fin fò l konn fè tou lè bagay. Sa sou lestoma m. Bwè dlo bitch. Genlè manje. Bwè dlo e sa fè m ap pale a. M al dòmi wi. M ap ret la toujou, mwen menm jis 5 è. Nou konn al dòmi a 5 è di maten. Nou la toujou. Non, fò n al dòmi paske nou fatige. M pa fatige. W ap ret fè tout nwit la avè m la? Wi, sa n ap tann la? Ou al play darts. Kan m pa ka mache non, mwen pye m ap tranble. Al yon chèz ou chita sou li. Mezanmi. Anmwey, chita non. Pa chita sou sann non. Pa tou pre sann nan pou nou. Oh my goodness. M pè, m pa vle leve Brandon. Paske tchou ap leve. Sa w ap reflechi la, Rose? W ap reflechi ki rad ou pral mete? M pa gen rad nwa non. Rad nwa w t ap mete? Ba ou touye m rad wouj pou ta mete. Mezanmi, wè jan Modeline ale, m pa menm gentan di l bye. M pa menm gentan di l si l te renmen l ak si l pa te renmen l. So m tou di m tout sa w anvi di m. Non, m gentan di m te m te di m te renmen l. Mwen m poko janm di m renmen Star la non. Ou wè nè l ap. Li pa gen okenn pwoblèm non. Bon m di w maryaj la ap pi kontan la. Plat m ap plat li ak fon sèl. Jan w renmen vòlè bagay mwen yo anndan an la. Sa w vòlè pou mwen ankò la w m ale pou m konnen. Men pitit sa pote yon gwo doum blinkit. Sa bon mèt kite l wi sèl. Li pa benyen sal li atè a. Non sa bon. M vlope m panse bò sa te mouye li pa mouye. Pa mete l atè a, atè a gen vomi monchè. Atè a pwòp. Wi m pa bon. Non m pa vle non m pa vle. Gade mwen rele mami. Pa pick that up. Huh? I'm sure pa pick this up. She probably sleeping. Poze ap panse a la nati. Men that's not funny. Fò nou pran plezi nou pitit, fò nou pran plezi nou. Pa kriye non, pa kite dlo vin nan je nou. Mwen sèlman ap ri. E tankou menm si m ale la sa pap fè w mal. Manti, m wè w je w klè prèske kriye la. Fò w ri Rose, fò w ri, ne pleure pas, ne pleure pas. Dayè si m pa gen anyen m ap, kisa? Ti tchoutchou? Ala sa m itil pa itil anyen non. E mwen menm? Ou menm? Ou te renmen m? Ou pa m di w sa non. Sa w vle la? Pa ou ba ou t ap mande m. Mezanmi! Antouka. E ou menm ki konn ban m ti advice mwen. Oh! M konn bay Rosie konsèy. Antouka, gen moun kanmenm ki gen dwa sonje mwen. Gen moun y ap sonje m manje. Y ap voye. E pa voye sèl. Pa manje w ap sonje. M bwè ti dlo sikre a pitit la fè pou mwen. Nou al dòmi timoun, al dòmi. Si m pa bon ma rele nou men m ka chita. Sèl li k renmen m andan kay la. Prèske kriye pou mwen. Gad figi w menm, manje sèlman w ap sonje. Makak. Gade figi l, depi w wè l se yon manjè, manjèd anpil. Gad figi l. Kè l pa fè l mal non Rosie. Wè Rose tris, ou menm kè w kontan. Ok, si sa ale la, ah, de plat. Yon moun yon plat ogmante. Tankou jan Dodley te di m nan. Nou ap mouri tande Rose. N ap viv yon pakèt ane toujou la. Nou fenk kòmanse viv. Oh my God, you scaring me. Oh my God. Pa kriye Rose. Antouka, al dòmi non. Gade l kriye. Pa kriye Rose. please. That's not funny. It's not, it's not, it's not. Rose, pa w benyen m ak dlo a. Rose, ou fè m frèt, man. Vide dlo a sou mwen. It's not funny for real. It's not, it's not. Eksplike w istwa. M kouche anndan, m santi m anniye. Rosie oubyen Wilson, oubyen, bon, Brandon ta pral pran van, guys. Kounye a mwen di, ann kite Brandon dòmi. M di m pa pral leve l nan dòmi, but si m leve l nan dòmi, bebe pral kriye. So kounye a li pral tonbe kriye. M di, bon m al frape 2 medam sa yo anndan. I'm sorry. M pa feel bad. M pa di w being sensitive get you. See, the internet is gonna see how sensitive you are. But it's good though. It's not. Yo pral wè se li menm ki sansib, but ou menm ou se bout fè a. Like, Ban m explain. Explain. Si w twò sensitive, ou p ap ka rive kote w vle rive a. Kè w ap twò fè w mal pou lòt moun, epi ou p ap ka rive kote w. Ok, si on moun mande w pou on ti dola nan lari a, kè w fè w mal, on grenn dola ou genyen an, sa w pral manje? Ou ba li l. Kounye a, lè w ba l dola ou te rete a, kounye a pi devan, ou mache 5 pa, on moun di w men 1 milyon dola tchèk. Ou pa tande, m di l, m di l. On moun mande w li. Epi pi devan ou jwenn on moun ki ba w pi plis. Ou pa tande sa m di a. Wi, m di l ba l 50 cent, 50 santim. Mezanmi, gad jan Rosie mouye. Rosie tou vide rès dlo a sou. Tande sa m di a, be sensitive. Wi, fò w sansib nan lavi. Ou pa sipoze twò, twò, twò sansib, paske defwa lè w twò sansib moun itilize w. Paske yo toujou konnen w pral kriye, kè w pral fè w mal. Non, e pa menm bagay lòt ap di w menm. Kè w, paske moun pral toujou panse kè w toujou fè w mal, but ou sipoze sansib. E sansiblite w ka fè w rive lwen nan lavi w. Ale non, team kiyès Rose? An? Chanèl la te frèt, moun yo ap mande m prank. Kounye a gen pantalon non. Team kiyès Rose? Sèl li ki t ap sonje m la. M t ap baye lè m te chita. Ou te grangou? Yes, I'm still hungry. Èske nou tande bagay la? Sa w te gen sou kabann nan, Yusan? M te grangou. So Yusan grangou l pa ka kriye pou moun. Lè m chita sou chèz la, e baye m ap baye. Je m fè dlo pandan m baye a. Tèlman m grangou. Antouka guys, se konsa ti tèt prank lan te pase, m byen pran Rose. M pran Yusan tou, paske Yusan gentan fè dlo sikre pou mwen. Ou gen dwa mande Yusan yon bagay la. Anvan pou l resi fè l. Ti dlo sikre a, m di Yusan pran ti dlo sikre mwen. Yusan prese. Dlo sikre a fini nan 2 minit. Se pa vre? Team kiyès Yus? Menm si w pa t kriye, paske kè w di, men kè w pa twò di nan, paske si kè w te di, w pa t ap fè dlo sikre a. Kè w pa di. Ou just pa ka kriye. Gen moun ki pa kriye. Team H for now. I look like I was smoking. I don't smoke. I'm just tired. Non, ou tankou moun ki grangou. Ou pa di a. M ap fè prank madam nan a manje l ap panse. Antouka. Team Medou. Mete 2 boul tèt nou ansanm pou nou ka di sa. Men, men. Team kiyès? Team H. Di m byen pran nou. Team H, li pa pran m. Yeah. M pa pran w. E dlo sikre a ou ban mwen an. Ou gentan pase mòp pou mwen. Ou poko fini non, fin pase l wi. What? Ou menm ki pral mòpe atè a. Ale. So guys, se konsa ti tèt prank lan te pase. M pa, m te vle fè plis bagay ladan l wi. M on ti jan m sansib anpil tou guys. Like, m pa t menm vle pou dlo te sot nan je Rose. Men m di si dlo, si l pa menm bay yon ti dlo, si m kite l pou l pa menm yon ti dlo, it's like, prank lan p ap vrèman gen sans, ok? So m di ann kite l bay yon ti dlo kanmenm. Antouka, li bay anpil dlo. Ooh, Yousan pa kriye, men Yousan byen pran swen. Men sa m t ap, men sa m t ap bay la wi timoun, se sòs tomat wi. Ew! Ew, Mitch! That's nasty. Sòs tomat. Oh no. I thought that was a prank, sir. I thought that was baby food. Non, sòs tomat. That's why you put it in the baby bottle so we can take it. You're nasty. Ketchup and mayonnaise with noodles, of course it's nasty. Ew. Sòs tomat. Sòs tomat. Mèsi baby boy. Paske li bon sa an te byen kite l la. An ka ou gen emergency. Ti bèl ti woz la mwen. W ap lave. So guys, se konsa. Lè w te vin nan chanm nan, w t ap record tou? Non, m pa t ap record tou, men m te gentan set up kamera. M di moun yo m pral nan kò yo anndan. Wow! Ban m ale. Ban m retire ti bagay yo atè a m ale. M ta swete sa te Brandon. M ta swete Brandon. Eli ye Brandon. Guys, se konsa tout bagay te pase. M ap di nou randevou a kase pou yon lòt ti tèt videyo. Oh, Rosalie, thank you, Rose. M ap di nou, n ap wè yon pwochèn fwa, ok? Ok. Ok. M pa t ka fè prank lan twò pike paske m pa vle yo kriye. M pa t pa yo, paske Houston nan pa konn kriye. M pa t vle Rose kriye, m pa t vle Houston travay twòp. N ap wè nan pwochèn videyo. Bye bye. Si w te renmen l, ba l yon like, kontinye pataje. Ann travay pou nou rive a 1000 abòne a, ok guys? Ede m pataje, envite lòt moun. Nou prèske rive, nou pa twò lwen. So, bye bye.